Aprè plis de 230 an, èske Ayiti pral konnen yon nouvèl revolisyon? An 1791, Boukman, ke yo te sinome le chef des révoltes, ta pral reyalize premye gwo soulèvman esklav kont blan fransè yo a Sendomeng, ki fè aprè 13 an, yo ta pral bay nesans ak premye repiblik nwa nan mond lan e dezyèm peyi ki pral endepandan nan Amerik la e premye peyi nan Amerik la ki pral aboli definitivman lesklavaj. Malgre Etazini te endepandan avan nou, malgre te gen kote yo te gentan aboli esklavaj, men te gen yon pati nan peyi a ki te toujou gen esklavaj, se jis an 1865 Etazini ta pral aboli esklavaj definitivman avèk prezidan Abraham Lincoln. Lè yo aboli esklavaj definitivman, nou menm nou te gentan fini ak bagay sa. Kounya la, kisa ki yon revolisyon? Kijan sa konn fèt deja? Èske nou ka panse ak yon revolisyon kounya an Ayiti? M pap kite w kase tèt ou non. Ban m di w definisyon sa ki yon revolisyon. Yo di yon revolisyon se yon chanjman ki fèt sanzatann e vyolamman nan yon sistèm politik e sosyal anndan yon Leta. Se lè yon gwoup moun deside revòlte kont yon otorite ki an plas e pou l pran pouvwa. Ki vle di se yon gwoup moun ki deside revòlte kont yon otorite k ap dirije yon peyi, k ap dirije yon eta, ke yo estime ke l ap fè yon move jesyon de peyi a, moun sa yo deside revòlte, epi yo jete gouvènman sa, yo pran peyi a, e yo fè yon chanjman total. A raple ke mond lan konnen anpil gwo revolisyon, pami yo, paske nou menm Ayisyen nou gen yon istwa ki vrèman rich, si nou ta kalke sou istwa ke nou genyen, sa sifi pou ta fòje karaktè nou. Èske nou konnen pami tout revolisyon ki pase, ki fèt nan mond lan, pami tout gran revolisyon ki fèt nan mond lan, èske ou konnen nou menm Ayisyen, nou fè youn nan pi gwo revolisyon ki te kapab fèt nan mond lan? Malgre tout revolisyon mond lan konnen, anpil pami yo la revolisyon de Sendomeng, ki te youn nan gwo revolisyon mond lan konnen. Se revolisyon ki ta pral mennen e ki ta pral chanboule tout yon sistèm mondyal. Nou gen osi la revolisyon kibèn mennen pa Fidel Castro ke anpil moun konsidere kòm youn nan gwo mouvman ki fèt nan ventyèm syèk la. Avan nou retounen sou revolisyon kibèn nan, m ap fè nou konn sa, m ap raple nou sa, paske m konnen nou konnen. Revolisyon ke nou te fè a, ki te mennen nou avèk ak endepandans Ayiti, ki te mennen ak nesans la Repiblik Dayiti, se youn nan pi gwo revolisyon ke mond lan konnen. Paske nou pa t gen yon lame pwofesyonèl, nou bat yon lame ki te pi redoutab nan epòk sa a, ki se te lame de Napoléon Bonaparte. E fini nou fin pran endepandans, nou klere, nou kale je yon pakèt lòt peyi ki te an esklavaj. Nou fin pran endepandans, nou pa kanpe la. Ede plizyè peyi an Amerik di Sid pran endepandans yo, don Venezuela, par le biais de Simon Bolivar. Pou n retounen sou revolisyon kibèn nan, lè Fidel Castro deside mennen lit sa a, a raple Kiba te konnen prèske menm sa Ayiti ap konnen jounen jodi a. Prèske menm sa Ayiti ap konnen jounen jodi a. Alepòk te gen yon gwoup moun ki t ap jwi epi majorite pèp la li menm te nan grangou, pa ka al lekòl. Sa te monte yon moun tankou Fidel Castro. E malgre l te sòti nan yon fanmi boujwa, men sa pa t anpeche l santi l li endinye pou fason li te wè gouvènman an plas la t ap mal jere peyi a. Fidel Castro nan yon fanmi boujwa l te sòti, li te ka di a ki te mele l depi li menm li alèz, li ka al lekòl, li ka al nan inivèsite, l ap byen manje, l ap bwè, ki te mele l. Menm jan avèk boujwa nou genyen an Ayiti yo. Ebyen, depi lè li nan inivèsite, kote ke l t ap etidye dwa, li te kòmanse ap mobilize gwoup jèn etidyan parèy li yo, kòmanse ap pale avèk yo, kòmanse ap foure ide revolisyonè la nan tèt yo. Ki vle di revolisyon yon bagay ki dwe gen yon baz, ki dwe chita sou yon ideyoloji. Atansyon, pa konfonn yon revolisyon avèk yon mouvman de koudeta ki kapab jete yon prezidan, ou kapab jete yon gouvèneman. Raple, an 1953, mouvman yo ta pral kòmanse pran, mouvman kòmanse gaye nan tout peyi a, nan tout Kiba, jiskaske li vin mennen yo vè la viktwa an 1959, kote yo ta pral reyisi ranvèse gouvènman an plas la ki se te rejim Batista. E a raple ke Etazini alepòk t ap sipòte gouvènman sa a fon. Men kounye a, èske nou ka panse yon revolisyon? kounye a ann Ayiti. Kòm nou fè sa deja nan listwa, pou nou te kapab pran endepandans nou, epi sòti anba esklavaj. Lè nou gade jan sitiyasyon an ye ann Ayiti, kote bagay yo ap vin pi mal de jou an jou, ensekirite, lamizè, lavi chè, kòripsyon, enpinite, elatriye, e lè nou gade enjerans kominote entènasyonal la, don Lèzetazini, Lekanada ak Lafrans nan zafè politik ann Ayiti, e lè nou gade mank de volonte dirijan lokal yo fas ak sitiyasyon k ap dewoule a, lè nou gade lidè ki toujou trayi pèp la nan lit pou chanjman an, e lè nou gade kantite moun ki pèdi lespwa sou yon posib chanjman. Lè nou pran tout kontèks, lè nou pran tout bagay sa yo, èske yon revolisyon posib pou moman an la ann Ayiti, kote tout moun ta dwe enplike? A raple, kèlkeswa fòm yon revolisyon ta dwe pran, si lidè a pa k ap mennen mouvman an, li pa kredib, si moun ki konsène yo oubyen yon pati ladan yo pa genyen l konfyans, oubyen pa kwè nan mouvman an, se lave men siye atè, pa gen manti nan sa. E de menm tou, si lidè sa ta menm gen pwoksimite avèk bouwo a, se kòmsi se bèf w ap mennen a la bouchri. Pa genyen youn nan revolisyon sa yo ke n sot pale a ki pa t fèt ak pèp e pou pèp la. Pou yon revolisyon ta fèt ann Ayiti, pou yon revolisyon ta fèt tout bon vre, se pa yon jou ou annik leve epi tou tout moun ap mache, ap di de bouch an bouch, a pral gen yon revolisyon, pral gen yon revolisyon. San ideyoloji, san yon plan e san estrateji. E lè nou gade pwoblèm yo an pwofondè, m panse ke pwoblèm yo pi grav ke jan nou te kapab panse l la. Paske chak moun gen pyon pa yo pou yo poze. Pou nou ta kwè nan yon posib revolisyon, fò chèf revolisyon an ta kredib e gen konfyans pèp la, e gen a dispozisyon l tout yon ekip dentèlijans ak yon bon bra finansyè, sinon, a swiv.